Mezanmi nou manke pa di m wi. Poukisa? Maten an pandan m sou wout Kwadèboukè a konsa lè m gade gen 2 vòlè ki kanpe m ki rale zam sou mwen. Oswa yo fann dèyè m oubyen yo tiye m. Sa misye di la? M pa konprann. M pa menm bezwen di nou anyen nou wè m vivan. Mezanmi m pap ba nou manti madanm mwen pa renmen m vre non. Poukisa? Pandan m chita la konsa lè m gade m wè l parèt sou mwen oh cheri jodi a fè 2 mwa w pa benyen fon ti benyen non. M koupe sa a mwen tanpri. M di a man fò pa anmède m wi, kounya la e ou k pou di lè pou m benyen. Sa misye di la? M pa konprann. Oh a cheri fon ti benyen dlo pa tiye moun non. M reponn li, m di l sa k te tiye Rosa Jak la, la di m kisa l te ye. Menm lè m tande teknoloji avanse, pou mwen menm li poko janm avanse. Poukisa? Pou mwen menm la pou l t avanse la fòk te gon bouton pou peze l lè w granmoun pou te ka tounen timoun. Sa misye di la? M pa konprann. Alèkile m te gitan nan fondasyon frè Luckson zòn pa fè moun nan lontan. M wè gon seri de moun depi yon fanm gen 2 nè yo tonbe radote fè grimas. Sa misye di la? M pa konprann. Pou mwen menm men lè fanm lan gen 3 nèg li pa bon li ka gen 2 nèg wi. Poukisa? Paske l gen 2 tou. M son nèg ki gen chans anpil wi. Poukisa? E pa gon nèg ki dwe m 10,000 goud la, m fè kenenpòt 2 mwa m pa janm wè l. Sa misye di la? M pa konprann. Men talè a m sot kwaze l, m poko menm salye l, li lonje kòb la ban m. M koupe sa a mwen tanpri. M tou vire yon fwa. Men pandan m chita la, sa poko gen 30 minit, m pran nouvèl yo di m misye mouri. Syoo, ou wè kòman m manke pèdi kòb mwen an? Wè nan moman an la m kanpe tankou lajan ameriken. Sa misye di la? M pa konprann. M pap ba nou manti menm sou moun m pè kole. Poukisa? Paske m pa vle yo chifonnen m. Fanm ki pa renmen benyen nan pran fanm sou moun konsa. Poukisa? Yo toujou bezwen pou gason fè ti bèf pou yo. Wè bagay ki rele kleren apre de jodi a m fè kwa m pap janm bwè l ankò. Poukisa? Si m pa fè sa bagay sa ka mete m nan pwoblèm wi. Sa misye di la? M pa konprann. Mwen menm ki chita la m wè m pap fè anyen m gou yon kola kleren pou kò m. Lè m fini menm kote a m wè gon ti dam k ap pase m rele l m di m ap ba l 500 goud pou ban m yon lage. M koupe sa a mwen tanpri. Podyab m pa konnen poutan e matant mwen. Depi m piti m ap leve m toujou tande granmoun yo ap di o premye so pa so. Poukisa? Pou mwen menm jiska mentnan m pa janm fin kwè non. Sa misye di la? M pa konprann. Apa talè a la m kanpe la gen 2 nèg ki mawon batay devan m. Menm kote a lòt la leve lòt la al frape l atè vip! Men l pa leve non. Maten an pandan m leve konsa m chita lè m gade m wè mennaj mwen parèt sou mwen oh cheri nou kite. Poukisa? Pou li menm li genlè panse m ta pral sezi pou sa l di m lan. Sa misye di la? M pa konprann. Pou m ka fè l regrèt mwen m ale m pran yon fanm a 4 pitit.